Fanatik mwen yo, kòman nou ye? M vin fon ti pale avè nou la, nou menm jenès. Aprann yon bagay k ap itil nou demen. Wè, lè w aprann, l ap itil ou. Sispann gade sou moun k ap fè ti transfè pou ou. Ban m di w, wè lè w sa w met nan tèt ou a, se li k ap itil ou demen. Wè mwen, m gentan aprann yon bagay nan Omega, lekòl pwofesyonèl, Dèlma 31 nan do legliz apostolik la. Ou menm jèn fi, ou ka aprann yon bagay tou k ap itil ou demen. Lè sa pa gen gason k pral ranse avè w, k pral di, ey, sèl la sou kont mwen, magi sou kont mwen. Lè sa w ap fè kòb a pwòp tèt ou. Lè sa menm fanmi w ki gen lòt bò a, li pa pral ret pou toutan. Lè sa ou fè kòb met nan pòch ou, ou ka milyonè demen. Aprann yon bagay tande, nou menm jenès la, jèn fi, jèn gason. Omega, lekòl pwofesyonèl li ye tande. Baw. Nou kapab kontakte Omega Institute Technology School nan 37 57 24 60, 40 13 09 83. Omega Institute Technology School. Vini an foul, plas yo rezève pou nou.